Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou, kòm nou ka gentan wè nan tit lan ki sòt de videyo l ap ye, se yon vlog. Ok, anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè epi tou pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou pap regrèt. Ok, jan nou ka wè l nan vlog jodi a, se zong mwen m pral fè. Se yon photoshoot m pral fè pou fèt mwen. M pa konnen si vlog photoshoot la ap nan menm vlog sa. Si nou pa wè l, rete tann li. Ok, aprè vlog sa, ok. Aprè sa, e aprè sa pou m prepare m pou m al fè photoshoot nan pita. Donk, m pa konnen si l ap yon sèl vlog jan m di nou an. Donk, se sa nou ka wè perik lan te deja mete. Depi yè m mete l, m mete l depi yè pou m te ka gen mwens bagay m ap fè jodi a. Donk se sa, si w poko abòne fè sa kounye a, rete gade vlog la jiska lafen ou p ap regrèt. Donk m jis abiye konsa pou m fè pakou yo jodi a, pou tout sa m gen pou m fè. Apre sa ya, m pral fè zong mwen la, m kot koz lan pou n sòti ansanm. Ok, m gen randevou. M pa t kòmanse filme depi lakay mwen paske li te deja 10 è depase. M te gen randevou pou m fè zong mwen a 10 è. Donk lè a pase sou mwen. E sa k fè m pa t filme. M jis rive kay Rose la, m jis kouri fè entwo a avan ke m deplase pou m al fè zong mwen. Donk rete gade videyo a jiska lafen pou nou wè tout sa m ap fè, tout pakou m ap fè yo. Apre sa pou m tounen la ankò pou m prepare m, m pa konnen si m ap rekòmanse yon lòt vlog. Donk rete branche, ok. Finalman, m pral fè sousi m avan. M pral pase chanje randevou m nan pou pita pou m ka gentan al pran pòt la non. Pou m ka gentan al fè sousi m. Mwen deplase. M pral pran randevou a. Paske sousi an pi lwen. Donk m pral pran. M beni machin nan tande. Kote m? E m ap mete kòb ladan. Chofèz lan pral kondwi m la. M tou lèd pran yon gwo chapo. Ok. M rive kote zong lan la, fò m di sa. M rive kote zong lan la, m pral pran randevou a pou pita, bon m montre nou la m pral fè l. E la mwen te aprann kondwi tou. Bon lekòl, si w Kanada vin aprann kondwi la. E adrès la? Adrès la, jis ekri Maestro, École conduite Maestro, w ap wè l sou Google. Donk ya, m pral pran randevou an la. Epi tou n ap wè talè, ok? M pran randevou a pou 1 è. M swete m gentan tounen. M pran randevou a pou 1 è. Ya. 1 è. Paske fò m vini prepare m pou m ale. Pou foto. Ya, ann al fè sousi an. M anvi fè zong mwen kout. M ap fè l kout paske m jis vle zong mwen senp kout. M pa anvi zong long ane sa. Lè w gen chofè w a konprann. Sorry. Chofè. Machin konsa pou l fè aspipo. Ki moun? Manman w pa renmen mari m nan. Kòm lè Bondye a Bondye ba ou sa l vle wi men. M pa renmen toujou pa ka konprann. Bondye bay sa k sanble w. Pa sanble m menm. Men konsa ap travèse yon lari, lari, lari manman pa vòl li. Fò travèse ladann konsa vre. Demen e sou machin m ap soti tou wi. M te di men bagay pa gen. M ap pran lari. M rive kote pou m pral fè sousi m nan. Bonjour. What can I do? Sousi. Ok. Have a seat, please. Est-ce que je peux payer par... Cash? Non, avec la carte, c'est combien? Yeah, carte c'est 7 dollars. 7 dollars avec la carte. Donc, Non? Oui, oui. Avèk le, se avèk kwa? Avèk? A fil? Fil, fil, avèk. Isi avèk la kòd. Ok. Moun yo pran peyi a, yo kraze peyi a nan men. Oh, kamera bèl, wi. E mwen k ap filme. Ok. C'est tout? Non, ça va être un seul. Oh, Jesus. Vin kenbe kamera mwen. Timoun, m pa t fin moutre nou nèt kote m t ap fè sousi an. Se pa vrèman byen pase paske rezilta sousi an, m pa t renmen l. M pa renmen l epi dam nan menm ap fè kòlè, bay sesi sela, li byen fè l. Epi li pa menm ka pale menm, li pa pale byen menm menm menm. Ou pa menm ka konprann sa l ap di. Menm on dam, depi lè n fèk parèt la e nou k di l bonjou, li pa menm reponn, li ret nan telefòn. Mwen menm m ap di l men kòman pou l fè sousi m, li pa menm pran tan l pou kouche. Li gate sousi sa, li desann li nèt. Si e pa kreyon an m te met sou li, nou t ap wè kòmsi jan l gate sousi m nan. Li pa mal fè l non, li, m pa konn fè sousi m konsa. Jan m mande, dabitid, se jan m mande l lan pou ban mwen l. Ou jis ap bagay, m di w tann mwen, m ap di w epi kouche. Li jis pa konprann sa m ap di la. M ap pale franse a dam nan, li pa konprann. Lè l fin gate sousi sa, m di non, sousi m pa bon. Li di m yes, li bon. M di non, se mwen ki konnen kòman m fè sousi m. Ou pa ka di l bon. Epi m montre l a kreyon an, m trase sousi m, m di men kòman sousi m konn ye. E pa kòmsi pou ou retire twòp nan sousi m, li pa bon. L ap pale, l ap pale, o fò m peye l. M di, nenpòt kote w ale nan Kebèk, lwa a di depi w pa satisfè de yon sèvis, ou pa sipoze peye. Menm nan restoran w ale isit yo pran twòp tan, yo pran twòp tan pou yo sèvi w ou yo ba ou l gratis paske yo pa ba w bon sèvis. Dam nan pa konprann sa yo, li jis, m ap tounen la paske li di o se moun mèt travay lan pa la, sesi sela, bagay sa yo. M di m ap tounen la pou m vin kot moun nan. Pou m vin kot moun nan pou l refè sousi m nòmal gratis ban mwen paske m sipoze jwenn bon sèvis. Epi dam nan, li pa byen fè sèvis a la kliyantèl. Li pa konn fè sèvis a la kliyantèl. L ap pale mal a moun. Demen si Dye ve m ap Monreyal, m ap vin la. M ap vin la. Demen si Dye ve m ap di dam nan sa, m ap di dam nan konsa. Lè w gon konpayi, ou gon yon bagay yon moun ap travay ladan, moun sipoze janti avèk kliyan. Kliyan pou ka toujou pote moun nan bagay. M te ka fè anpil moun pa vin nan pran sèvis nan men w, jis paske w bay move sèvis. Ou t ap pèdi anpil kliyan. Bon mwen menm m fè sèvis a la kliyantèl, menm ke moun nan te move, pale mal avè m, m rete byen dousman wi. E bagay serye wi. Wi. M rete bon, bouch moun menm. Pwofesyonèl pou moun nan pa remake ke mwen wè bouch li gon move sant oubyen bagay. Li pa gen bon odè. Oh. Sant li pa ok. M oblije, e lè l ale m ap krache. Defwa yo konn santi fèy tèlman yo fimen m pa ka pran sant bagay la. M oblije kanpe tankou m pa pran sant anyen. Li fimen. M pa ka ba yo move jan. Odè bouch li pa bon. M oblije fè. Epi y ap bwè koka. Oh. Kounye a m pral fè zong mwen. Li midi, li 1 è 9. Rose, m te dwe al retire kòb la wi. M tande yo mande m demen si Dye vle pou m Lòk. Lòk machin nan. M pa konn poukisa yo mande pou m antre a, m pa konnen, paske mwen m pa swete tounen la ankò. Nou pake dèyè a la paske pa gen pakin la. Nou p ap vini wi. M bezwen zong mwen kout. M pa vle zong mwen kout. One eternity later. Yeah, m sot fè zong mwen. Ah, mizè m pase, sa k fè m pa filme ba nou. Paske jodi a gèlè e pa jou m. M sot fè zong mwen, pale anpil ankò. Paske premye dam ki te nan zong mwen, m jis pa t konprann sa l t ap fè nan zong mwen. M oblije, non. Pye m pa nan dlo, l gentan pral met vinèg. M di vinèg. Li gentan pral mete vèni, wi. M sezi. Lè m di dam nan sa l ap fè nan pye m la. Epi m rele yon lòt moun, m di non, m p ap peye pou sa. Epi l vin refè pye m ban mwen. Oh! Isit depi w pa revòlte, y ap fè sa yo vle. W ap peye, m ap peye yo kòb mwen, w ap ban m sa m vle, w pa ka fè sa w vle nan pye m. Oh! Chak tan fèt mwen se toujou yon pwoblèm. M p ap pran nenpòt bagay, ban mwen sa m mande w la pou kòb mwen. Si w pa ka fè l, di w pa ka fè l. Ou toujou di w ka fè bagay epi w pa menm ka fè l. Poukisa? Antouka, lòt dam nan, li fè, li ranje, menm e li ki te fè l de tout fason. M fè men m senp, jan m te di nou an. Epi pye m, m fè l senp tou. Donk, ya, m pral kouri makiye m, epi tou pou m gentan fini, paske moun nan fè foto pou mwen ap tann mwen. Donk, m deja chanje randevou a pou pita, paske m pa t ap gen tan. Donk, se sa. M pral met telefòn mwen chaje, n a wè talè. Few moments later. Bonjour, je connais pas vraiment les saveurs, je vais juste... Ouais, s'il vous plaît. M pa bezwen chokola. Pa bezwen chokola? Oui, je suis prête. Ananas, fraise, caramel. M vin bwè krèm. M te pwomèt li m ap mennen l bwè krèm, men nou bwè krèm. Lè w makomè, w a konprann. Oui, ou fin pale. Oui, je vais prendre saveur de coupe glacée, un. Sa w gen la? Hein? Non. M ta renmen konnen si w fin ou save tout videyo yo. Non, m pa save yo. Antouka. Antouka. Kounye a w fè lòt moun. Confirmer, c'était une fraise et l'autre c'était au Caramel. Caramel. M tèlman renmen caramel, man. La pou m rete. Oh, m pa rigole la. Voilà, désolé pour le délai. Thank you. Men sa m mande a. Spesyal. Kot spesyal la ye la? 80. Epi plis taks ankò. E cho. Caramel oubyen Oreo? Moun al bwè krèm tout anndan siwo li. Mwen nou li api nan dizyèm nan. M pral bwè krèm. Frèz la pa gou non. A men frèz. Isi. Mwen Royal Oreo a. Royal la gou. Kote w wè nou la, nou san kòb, nou razè. Nou pa gen lajan. Jiska ap voye lajan sot anlè a pou nou. Nou pi mal ke moun ki te gen. Se pa kou fèt mwen non. E poko fèt mwen. Nou ka kòmanse di m bòn fèt. Makeup by me. Lace by me. M ap mete link kado Amazon mwen an pou nou anba nan deskripsyon oubyen nan kòmantè a pou moun ki vle ban m kado. Voye kado ban mwen. Ok, PayPal mwen tou nan, al nan apwopo n ap wè PayPal mwen pou nou voye kòb ban mwen. Ok? Sa w di? Ann ale. Makeup by me, lace by me. Fò m fè piblisite. Mwen m pa gen makeup, san makeup. Epi l al fè foto. Trè senp. M pa ka soti la non. Li twò mens. Soti la. Ou kapab? Nan do machin ble a wi. Ya m wè l twò mens. Se vre. M pa konn si m ap ka soti. Li twò mens. Mwen m ka soti. Jis voye tèt voye wi. Voye tèt ou konsa ou ka soti. Gad la pou mwen. La pou m fè? Poukisa? Ale non. M rive kot Rose lan la, m pral dezabiye pou m al lakay mwen kounya. Ok, n ap wè talè. N ap wè lè m prale oubyen lè m rive lakay. Ok, peace. Al gad rezilta foto yo sou Instagram, ok? Beijing DSL Instagram nan ye. Vlog jodi an, I don't know. Lè m rive lakay m ap chita pale paske m pa gen pawòl. M pa gen pawòl. Malgre sa, m pase yon bon moman kot moun ki t ap fè foto a paske se te byen. E lòt bò an tou, mwen makiye vizaj mwen koz m pa t gen tan nan bagay zong mwen e tout sa k t ap rive m jodi a. Donk se sa. Jis n ap rete, n ap rive lakay avè m epi m ap chita pale avè nou. M ap pi pa prese, ok? M jis pral fè prese pou m al lakay mwen paske l gentan pral fè 9 è di swa. Depi a 10 è mwen nan lari. Donk se sa, m pral lakay mwen la. Se rad lan sa. Frèt mwen gentan byen gou avèk ti krèm nan m bwè a. Mwen rive lakay kounya, ok. Mwen rive lakay, m pral demakiye m la. M ap demakiye m an atandan m ap fè ti pale avè nou kòman jounen an te un peu pase, ok. Vlog lan jis melanje. Ok. M pa renmen kòmansman jounen. Pati foto a, m pa gen pwoblèm. M renmen l. Men pati kote m al fè zong mwen, sousi m, se te mal pase. Premyèman, nou konn istwa sa nan kòmansman videyo a kòm nou te deja tande l. Dam nan fè sa l vle nan sousi m. Si m pa t konn ranje sousi, si sousi m gaye. E bon pou mwen paske mwen menm m te ka fè l lakay mwen. Ok. Dezyèm pati, se te zong mwen. M al fè zong mwen. Dam nan pa mete pye m tranpe pou l fè zong mwen. Li pa mete pye m tranpe nan dlo pou l fè zong, li jis ap fè zong mwen. Lè l rive nan pati pou l mete vèni lan, m di, kòman vèni lan? Lè m fin di l kòman vèni lan, di, ya, se sa m te mande, sa se 60 dola, bagay sesi sela. M di, c'est quoi ça? M pa janm fè zong mwen pou yo jis mete zong, pa menm netwaye, jis mete zong nòmalman, mete akrilik, epi l pa mete vèni. M di, kòman sa? Depi nan kòmansman l ap fè zong mwen, m di, ah, dam nan pa byen pase nan zong mwen la non, m deja pa renmen l, rele yon lòt moun pou mwen, m ap pale sa a Rose tou piti, m ap ri. Epi li ban m lim pou m korije sa m pa renmen yo. M poko janm al nan yon salon pou sa fèt. Epi l ap pale, m di non m p ap kite w mete vèni nan men m, m retire pye m devan l lan, m di m pa bezwen ankò. Li m fè pil pale, pil pale. Jis yon lòt dam vini, li vin gade tout sa yo. Epi m di l, m di lòt dam nan konsa, m mèt retire tout sa l met nan pye m. Retire tout, m pa renmen l, m pa bezwen sa nan pye m nan. M pa bezwen l. Tèlman pale dam nan, dam, li ta pral, moun ki fè l lan ta pral retire l nan pye m wi. Lè l wè sa, yon lòt dam vini, li fè zong mwen, li mete zong mwen bèl. Dam ki fè men m nan, li byen fè men m. Se li menm tou ki vin fè pye m lè li wè m pa kontan. Paske dam nan mande, li fin fè zong pye m, li pa met pye m tranpe. Lè m di, m poko janm wè yon bagay konsa, pou pye w pa al nan dlo, ou jis ap met zong konsa. Epi l di m, èske m te vle pou m ale nan, pou m te vle yon pedikir konplè. M di, kòman pedikir konplè a? M di, m vle yon pedikir, m montre men kòman m vle zong mwen tou. Epi l di m se 45 dola de plis. Sa vle di m ap peye 45 plis 60 dola. M di kiyès k ap peye l, mwen menm? M di dam nan konsa, m pa gen yon pyebwa ki ap ban m lajan lakay mwen. M di non, retire tout sa w fè nan pye m yo, sinon m p ap peye. Kounye a li vini, yon lòt dam vini. Yon lòt dam vini, li bagay pye m. Si w ta wè jan pye m vin bagay. M di, èske w wè premye a te bon? Dam nan ri, li wè sa dam nan te fè nan pye m nan, li pa t bon vre. Donk, se te sa, m fè zong mwen senp jan m di nou an. Jounen an, depi 10 zè m deyò. M antre lakay mwen a 9 è. Donk, jounen an pa byen pase ke sa, jan m te vle l lan. Donk, se sa. Donk, ya m pral demakiye m la. Kounye a, zòrèy pa pèse non. Ti zanno tape wi m mete. Zòrèy m pa pèse. Oop. Ya. Pou jounen an, se konsa jounen m pase. Sousi m, dam nan fè grimas nan sousi m, li di aprè 2 semèn, m ka vin lè l fin pouse, lòt dam ki pi fò a ap fè l pou mwen gratis. M pa gen pwoblèm. Donk, ya, m pral refè l, malgre m pa peye l tout kòb lan, m di m pa satisfè de sousi an, m te ka fè li bon pou mwen. Zong lan, dam nan refè l pou mwen. Nòmalman, byen bèl, nou ka wè tout bagay m te montre nou nan lòt videyo a. Donk, se sa. Apre sa, foto yo, rezilta foto yo, san menm yo poko travay, m wè rezilta foto yo byen bèl, tou sa. Foto yo te byen bèl. M satisfè de moun nan. Nou ka ale fè sou Montréal oubyen nan Kanada, ou ta renmen fè foto pou maryaj ou, ou nenpòt okazyon, ou ka kontakte Tony. Nimewo l ap la nan anba nan videyo a, oubyen m ka epengle l pou nou nan kòmantè a. Ok, donk se sa, m pral demakiye m la. Pa bliye al swiv mwen sou Instagram si w poko fè l. Ok, pou nou ka di m kòman nou wè foto yo, si nou renmen l, konsa tou n a wè plis, pou nou ka ale jwenn Tony, klere nou. Ok, di m sa nou panse de zong lan tou, nou ka wè. M fè li senp, m wè senp lan fè m byen. M renmen kout lan, kounye a m vin renmen kout, zong kout. Donk, ya, e sa k fè m fè l. M fè makiyaj mwen nan studio a kot Tony. Si ou menm ou Kanada, ou pa gen moun ki pou makiye w, swa ou pral fè foto nan men Tony, ou ka kontakte m tou. Donk, se mwen ki makiye tèt mwen. Si w vle yon makiyaj pi senp, tankou si w se yon kretyen, ou pa vle, gen moun m konn makiye, yo jis pa vle plim je, yo pa vle gwo bagay, m fè l byen senp pou yo. Donk, kontakte m si nou bezwen makiyaj senp oubyen ti makiyaj pa twò konplike konsa yo, tankou sa k nan figi m nan, m ka fè l pou nou. Kontakte m epi m ap ba nou pri tout bagay. Donk, se sa, ok? Si nou ta renmen tou kole perik, m ka kole perik. M pa pwofesyonèl tankou tout moun nan kole perik, men pami la plupart des gens ki gen studio, salon de coiffure, mwen fò pase yo. Paske m sonje ane pase lè m t ap, ane pase yo, lè m t ap fete 18 an, m al mete yon perik nan yon studio, se mwen ki ede dam nan mete perik lan. M sonje m ba nou istwa sa deja. Mwen ki ede l mete perik lan. M di, lè m fini, m di dam nan m p ap peye l. M p ap menm peye l mwatye. M ba li nan kòb lan, m pa peye l mwatye kòb. Paske se kòmsi se materyèl dam nan m prete nan studio an, m fè met perik lan nan tèt mwen paske li pa t regle anyen nan tèt mwen. Li wè sa tou, li pa t konn met perik epi li aksepte pran kòb la nan men m, san diskisyon. Gen de moun ki t ap pale bagay, san diskisyon li pran kòb mwen ba li a nan men l. Kòb mwen ba li an, li pran l nan men m san diskisyon, menm mwatye l pa t ye. Paske m pa t ap peye pou sa. M di m konn mete l, m jis fè tèt mwen plezi pou fèt mwen, m al mete l nan men yon lòt moun pou te ka pi byen sòti. An menm tan, se yon kòb pèdi paske m pa wè sa k byen sòti an pandan m te ka mete l. Epi lè m rive lakay mwen, m retire tout nan tèt mwen, m remete perik lan. M remete perik. Se yon gaz gaspiye pou m al kote a, epi tou, se yon lajan gaspiye m ba li la ankò. Anyen l pa fè nan tèt mwen. Ti kouri pou m fè, pou m met perik lan, e mwen k fè l nan tèt mwen. Donk, se te grav. Lè sa, depi lè sa m di m p ap pran nan bagay sa ankò, m ap met perik mwen pou kò m. Kounye a, m konnen sousi m, m p ap janm gen dwa bay lòt moun fè sousi m ankò paske mwen pran nan pati sousi a. Premye fwa m pran nan pati sousi a. Se pa premye fwa non, dezyèm fwa. M sonje Etazini, yo fè sousi m fen konsa. M pa t renmen sa, m pa t gen pwoblèm avè l paske nan menm jou, nan menm semèn m te Etazini yo, m te al fè sousi m. Lè m revin al fè l pou m al, pou m tounen Kanada, li te gentan fèt deja, yo vin retire plis ladan. Sa m pa t gen pwoblèm. Men, sousi sa, li jis retire yon mòso ladan konsa, m pa t renmen l. Ok, m te vle eseye a fil lan, men m pa renmen. M pa renmen rezilta a etou. Donk, m p ap janm fè sa ankò, m pito fè sousi m lakay mwen. M fini. Pito mwen grate l. M fini. Sèl fason m ka fè sousi m nan yon moun tankou m ka al fè l nan men pwofesyonèl yo, sa pou l rete 1 an, 6 mwa, bagay sa yo. Men pou m al kòmsi netwaye sousi m, jamè m p ap fè l. Donk, se mwen ki mekòp tèt mwen, se mwen ki penyen tèt mwen. Se sa. Di m sa nou panse. Ya, m pral demakiye m la kounya paske m p ap, m te kòmanse, m te kòmanse fè do zye m. M fè do zye m, plim je m, kot woz lan. Plim zye m, kot woz lan, tout bagay. Paske m te gentan di m p ap gen tan koz m soti kote pou m fè zong mwen an byen ta. Paske twòp, twòp bagay, paske moun yo pa t fè zong mwen byen, m t ap revòlte. M gen plen ti zanno tape. M t ap revòlte paske m pa t renmen l, donk yo te oblije refè l pou mwen jan mwen te vle l la. Sinon m t ap retire tout nan pye m. Ya, sousi m, nou pral wè rezilta sousi m. Nou pral wè sousi m jan l te ye. Sa k fè m di m pa t renmen l lan. M pa renmen jan l demakiye an. Pou m pase. Apre sa, m pral lave vizaj mwen avèk yon scrub. Wè, gade diferans ak sousi sa. M annik pase twal la, nou wè ti bout ki manke a. Nou wè? Ti bout sa ki manke. Pandan m di dam nan, sa bon wi. M di l, sa te twò gwo, m di pou l desann nan sa tou piti. L pase fil la, vloup, nan tèt mwen. Epi l ap li vle bat nou anndan. Mwen mawoz. Oh, ti twal sa twò fen wi, m pa gen lòt non. Yon, se sa, m pa vrèman gen yon bagay m ap di ankò. Se te istwa sa jodi a paske m pa t ap pran. M pa t vle menm peye sousi an. M jis bay li kòm malgre sa m tèlman revòlte. Li di m mèt vini, l ap, lòt dam nan ap fè l pou mwen. Li di e travay l ap travay, li sipoze bay kòb lan, se yo ki peye l. M di ok, men m ap tounen la. M gen videyo. Ou konn wè lè w konn yon bagay, l ap difisil pou yon lòt moun fè l pou ou paske ou gentan konnen l, ou p ap vle l fè grimas nan, ou p ap vle l fè grimas nan figi w. Donk se sa ki rive m. Lè m konnen, m konn penyen, nenpòt moun pa ka penyen m. Depi w ap mal pase, m ap di w ap mal pase. Nenpòt moun pa ka penyen m. Nenpòt moun pa ka fè zong mwen, m konn fè zong, m jis pa ka poze akrilik la jan pou m poze l tankou yon pwofesyonèl, sa k fè m al fè l nan men w, m gen tout bagay fè zong la, m jis pa fè l mwen menm. Donk se sa, li difisil pou mwen menm al kot yon moun, paske m deja konnen deja, m konn kòman yo fè l, ou p ap ka fè nenpòt bagay sou nan mwen, nan men m oubyen nan figi m. Donk m p ap asepte l ni nan tèt mwen, se sa fè m pa vrèman penyen nan men nenpòt moun. Tankou lè m pa anvi penyen la, m ka al nan men yon Afriken penyen m. Men e pa tout moun. Donk se konsa. M panse se konsa m ap fèmen videyo a. M pral lave figi m. M ap tou fèmen videyo a la anvan m al fè l. M pral prepare m pou m kouche. M pral prepare m pou m kouche la. Apre sa, ya, pa min de sousi an, paske li gate. Fò m tann li pouse pou m ka refè l. Finalman, vlog la vin on sèl pati paske m te vle fè photoshoot apa, vlog preparasyon apa. Donk, li jis vlog photoshoot plis preparasyon. Donk, se sa. Ya. M panse m ap fèmen videyo a la. M espere ke nou te enjoy li. Ok. Nou enjoy li. Vrèman, m pa t vrèman enjoy jounen an, men m enjoy pati foto an avèk pati krèm nan. Donk, se sa. Di m sa nou panse nan kòmantè a. Pa bliye kite yon like nan videyo sa, pataje l avèk fanmi, zanmi w, ou p ap regrèt. And mèsi a tout moun ki pral swete m joyeux anniversaire. Pa bliye kado yo, nou ka fè m kado tou. M gen yon lis Amazon kòm kado. M ap mete l nan kòmantè a pou nou. Konsa nou ka jis klike al voye. Yo pa chè, m jis chwazi ti kado nòmal. Nou ka kòmsi ban mwen kado. Si nou vle, ok? Donk, si nou ta renmen ban m yon kado, je sais pas, jis ale nan link lan. Jis klike pou nou al chwazi kado pa nou an pou l vini, l ap vin nan adrès mwen nòmalman. Donk, se yon rejis Amazon mwen gen. Ok? Donk, se sa. M ap fèmen videyo a la. Pataje, like, kòmante. Ok? N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo. Bye!